Alelouya. Mes chers amis, nan Romains chapitre 12, versets 1 à 2, li di, gade, offrez vos corps. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Donc, à travers le Nouveau Testament, Dieu exige la sainteté. Dieu exige la sainteté. Tande sa m pral di a pou m tèmine. Bondye, se pa dèyè w Bondye mache. Dye mache dèyè sentete ki anndan w lan. Dye pa mache dèyè pyès moun. Li mache dèyè sentete ki andedan w lan. E otomatikman, yon moun kite lasentete pou l viv nan dezòd, Bondye tou ba l vag. Bondye tou ba l vag otomatikman. Paske la sainteté de Dieu, se li ki rale. Ou wè.